Bonjou, bonjou, bonjou. Kòman nou ye, nou anfòm? Jodi a m pote yon videyo pou nou. Ke nou kapab fè lakay nou, pou kò nou, pou anpeche ke nou pran nan poud. Paske nou konnen mond lan yon jan frajil, nenpòt ti efò ke w ap fè, nenpòt ti bagay ke w posede, yo rayi w pou nenpòt ti bagay ou pa ta panse, menm nan travay ou ap pran pwomosyon, nan lekòl ou ap fè bèl mwayèn, oubyen yon kay w ap konstwi, yon machin ou posede, pa etone menm marye ou ka marye, ou jwenn anpil moun gen gwo kè yo jalou de ou, san ke ou menm ou pa konn anyen avèk moun nan. Moun nan jis jalou, l pa vle w pwogrese. Defwa menm bon zanmi w konn pa renmen byen pou ou. Ebyen jodi a nou pote yon resèt ke w kapab fè. Ebyen depi w fè l, ou pa gen dwa pran nan poud. Nou konnen dabò se Bondye. Bondye li menm se li menm ki gen kontwòl tout bagay lavi moun e ki se bon bèje ki la ki pou pwoteje nou ebyen e se li menm ki pou epanye nou de tout bagay ki mal sa yo. Ebyen jodi a jan wè m di w la mwen pote yon resèt ke nou kapab fè lakay nou pou anpeche ke nou pran nan kout poud. Tout moun depi m di kout poud se ayisyen nou ye, nou konn sa k kout poud. So ou lè di kout poud, gwo pye, sa yo ba maladi yo rele gwo pye a, yo ba w gwo pye la pou yon boutik ke w ap posede. Ebyen nan 3 minit la, e n ap di w byen rapid men kisa ke w kapab fè lakay ou pou anpeche ke w pran ladan l. Jis avan nou di w sa w kapab fè, ebyen nou vle di w mèsi a ou menm k ap swiv videyo a, mèsi a ou menm ki toujou pataje videyo nou yo, Mèsi a ou menm ki toujou kite yon kòmantè pou nou. Ou menm ki poko abone avèk chanèl la ebyen fè sa kounye a. Ale sou s'abonner depi w wè l an wouj konnen w poko abone ebyen fè sa abone epi klike sou ti klòch ki sou kote l la seleksyone tout. Retire l sou pèsonalize mete l sou tout ebyen lè w fè sa a chak fwa ke nou lage yon videyo ou menm w ap kapab gen chans wè l. Pataje videyo a yon zanmi w, envite yon zanmi w vin gade videyo ansanm avè w. Ebyen 1 2 3 4 men kisa ke w ap fè. Ebyen si w gen poud yo konn pase sou ti bebe a. Depi w gen poud lakay ou, ebyen kisa w ap fè? Lè w leve le maten, avan w sòti deyò pou w pale ansanm avèk mwen, ebyen w pran poud sa, ou poudre kò w ansanm avèk poud sa, ou poudre kò w. Defwa ou pa konn wè w nan lari ou wè yon moun, moun nan granmoun epi defwa ou wè tout anba kou l plen poud, ou wè l gen poud sou li, ebyen e pa pou granmesi ke moun sa li menm li mete poud sou li. Se pa pou granmesi, se yon pwoteksyon, gon rezon ki fè ke li mete poud la sou li. E pa pou san rezon ke li mete poud la, li gen anpil vèti, vèti lakay li, anpil bon bagay li gen lakay li ke petèt nou menm nou kapab pa konnen, nou inyore l. Ebyen poud la vle di ke ou poudre deja, ou p ap pran nan poud. Ok. Men yon lòt bagay ke ou kapab fè lakay ou, sitou pou moun ki itilize dife bwa oubyen dife chabon, sa yo rele sann dife a. Kijan w ap pran? W ap pran sann dife a lè w leve le maten, ou pase yon ti sann dife nan pye w. Ou pase yon ti sann dife nan pye w, e nan tout pye w, nan toulède pye w yo, ou rive jis anlè, tout nan jenou w. Lè sa, ou deja poudre, ou p ap pran nan poud. E jan w wè m di w la, pataje l, envite yon zanmi w vin dekouvri sekrè sa. Envite yon matant, yon kouzen, yon kouzin, yon zanmi vin dekouvri sekrè sa pou kapab ede w nan vi kotidyèn ou paske ayisyen mechan pou tout bagay. Ale sou chanèl la pataje videyo nou yo envite yon zanmi w vin abòne pataje kite yon kòmantè pou nou di nou nan yon kòmantè ki videyo ke w ta renmen nou pote pou ou kèlkeswa maladi ke w genyen an di nou nan yon kòmantè ki tretman ki resèt ki maladi ke w ka renmen nou pote pou ou w ap jwenn remèd pou lestomak fè mal emowoyid senti fè mal pyè nan ren moun ki pa ovile ki gen kis senti fè mal enfeksyon sik tansyon kèlkeswa pwoblèm ke genyen an pase sou chanèl la babay.